Hello guys, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Sa pral depan de a ki lè wap tande nou. Nou salye ou, nou kontan wè ou, e se toujou yon plezi pou nou pou nou pale ansanm avèk ou. Sa fè kèlke jou, sa fè kèlke tan, nou pa poste videyo, men nou la, men nou la. Ou konnen, dèfwa bagay yo anpil, nou pa gen tan. E m panse wap konprann nou. E jodi an nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl li ye? Menm jan ou menm avè m te tande li ke Panama te soti yon dekrè, kote dekrè sa a te di depi yon Ayisyen ap fè tranzit Panama, depi yon Ayisyen ap fè eskal Panama, Ayisyen sa a li menm l ap bezwen viza. Men aktyèlman la, gras a Dye, Panama rantre dekrè a. Daprè konfimasyon ke nou genyen, e nou jwenn, nou genyen prèv, nou genyen plizyè konfimasyon, e nou pale avèk konsil Panama yo, ebyen zanmi mwen, ou menm k ap sot Ayiti, ou menm k ap sot Sendomeng ki vle vin Brezil, ou p ap bezwen viza ankò pou fè eskal Panama. Nou tande byen sa m di an? Ayisyen p ap bezwen viza pou fè eskal Panama. Vwayaj yo ap retounen menm jan yo te ye a, menm jan nou sonje yo te konn ye a. Ou p ap bezwen viza pou fè eskal Panama. Sof ke gen de mezi de prekosyon k ap pran e pa rapò avèk kovid 19 la. Sa tout moun, tout moun panse nou dwe gentan mete sa nan tèt nou. E nòmalman y ap mande pou moun fè tès kowonaviris nan moman w ap gen pou vwayaje. E pou moun tou ki ap sot Ayiti, ki ap sot Brezil pou al Ayiti, w ap bezwen, w ap konnen ou dwe fè tès lafyèv jòn. Epi pou moun k ap sot Ayiti, k ap sot Sendomeng, w ap genyen pou fè tès kowonaviris avan ke w vwayaje. N ap gentan vini avèk mezi de prekosyon yo pou ou. Men lesansyèl, sa n te vin di w jodi an, nou te vin di w ke ou menm ki gen pou sot Ayiti, ou menm ki gen pou sot Sendomeng, ou menm tou, si pa egzanp ou t ap sot Brezil tou avèk Chili, ou t ap bezwen fè eskal Panama tou. Men gras a Dye, e kesyon bagay viza Panama sa, yo retire l. Yo retire l. Sa vle di, depi yon Ayisyen ap fè mwens ke 12 è de tan nan konsila Panama, ou p ap bezwen genyen viza tranzit ankò. Ou p ap bezwen genyen viza tranzit ankò. Epi desizyon sa a, nou te kapab konsidere l kòm yon desizyon emosyonèl. Yon desizyon emosyonèl ki t ap fè yon gran enjistis avèk kliyantèl ayisyèn nan sitou. W a imajine w gon pakèt moun ki te gentan achte biyè, moun yo peye biyè depi avan kowonaviris lan. E se kowonaviris lan ki te vin bloke tout bagay. Epi kounye a pou Panama annik soti yon dekrè pou l di ke lè yon moun ap vwayaje fò gen viza Panama. Kisa k ta pral pase kounye a tout moun sa yo ki genyen, ki te gentan gen tikè nan men yo depi bèl lirèt, ebyen yo t ap oblije al nan chache pwosesis pou yo ka jwenn viza, al nan pwosesis viza, alò ke gen ki te ka menm jwenn refi, gen moun ki te ka plede moute desann, epi yo toujou ap ba yo refi, y ap plede pèdi 50 dola, paske viza sa e 50 dola yo di yo t ap fè moun yo peye. Ou konprann, gen moun ki te gen dwa jwenn viza apre nenpòt 5 vwayaj, apre nenpòt 6 vwayaj. S on desizyon ki pa t bon menm, menm, menm pou Ayisyen yo. Li pa t bon menm, menm, menm. E deja nou konnen, e kominote ayisyèn nan, nou kapab di, e se sou kominote ayisyèn nan Copa Airlines fè plis kòb. Paske dèfwa gen yon avyon Copa k konn debake, se Ayisyen sèlman k ap sot ladan l. W a imajine w yn tèl desizyon, li pa t favorab menm pou Ayisyen yo. Antouka, se yon bòn nouvèl. Nou kontan anpil, nou panse tout Ayisyen ap kontan. E se ti mesaj sa nou te pote pou ou, e n panse ap gen anpil lòt mesaj. Nou kontan wè w, nou kontan ke ou te ap swiv nou, ou t ap tande nou. E n ap envite w ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, pataje, like, kite yon kòmantè. E si w gen yon kesyon tou, w a poze nou kesyon. Pou kèk moun k ap mande kilè vwayaj yo ap tounen, vwayaj moun k ap pase pa Giyàn Anglèz yo ap tounen, n ap di w, e an atandan, kenbe kòb ou nan men w toujou, paske vwayaj yo vrèman prevwa se pou le mwa dout. Sa vle di mwa out k ap vini an, Se lè sa a vwayaj yo prevwa pou yo ta rekòmanse nan nòmal yo. N ap swiv, n ap tann mwa dout la. Epi ou menm ki gen kòb ou nan men w, tankou nou di w li deja, kenbe kòb ou nan men w, piga w al ba okenn ajans kòb ou. Paske si w bay yon ajans kòb ou nan moman, li p ap ka fè anyen pou ou, paske fwontyè Brezil la li menm, li fème. Fwontyè Brezil la li menm, li fème. Sa vle di, n ap tann, n ap tann vwayaj yo, nou panse mwa dout la, si Dye ve, tout bagay ap retounen nan nòmal yo. Pou fen mwa jiyè a la, yo anonse ke fwontyè la li menm l ap ouvri. Fwontyè Brezil la l ap ouvri pou fen mwa jiyè a. Men pou kesyon vwayaj nòmal yo, m panse se mwa dout, tout bagay ap retounen nan nòmal yo. Sa vle di si yon ajans pran kòb nan moman an, li p ap vrèman ka fè anyen pou ou nan moman an. Ok? E à bon entendeur, salut.